Now I walk in light indeed. Kèlkeswa moun ki gen yon demann de priyè, ou kapab fè l pandan moman sa a. Ou kapab ekri l nan kòmantè, ou kapab kite pou nou, ou kapab poze kesyon. N ap ede, n ap kenbe men w pou nou fè wout la ansanm. Pou w devni yon kretyen, yon disip de Dye, pou w mache dan la verite, se pa yon bagay ki osi fasil. Si w tande yon moun di w li fasil, kouri dèyè l. E se sa k fè gen tout kretyen sa yo, men pa gen disip. À Jésus-Christ soit toute la gloire. La famille Jean Michelet, que Dieu vous bénisse. Beni tout ban, tout byenneme, frè, sè yo ki toujou branche e ki toujou al gade videyo yo sou YouTube. Sa fè anpil plezi. Mèsi anpil pou sipò. Prepare w, nou pral priye ansanm. Père céleste, Dieu tout-puissant, créateur du ciel et de la terre, possesseur de notre vie. Nou remèsye w pou le souffle de vie ke w ban nou maten an. Mèsi pou gras ou ki renouvle pou nou ankò, Senyè, maten an. Mèsi pou fidelite w ki p ap janm chanje pou nou. Jodi an, nou plase lavi nou sou direksyon pafèt ou, Senyè. Nou mande w pou kondwi pa nou, Senyè, enspire desizyon nou, eklere lespri nou. Fè nou mache selon volonte w e non selon pwòp desizyon pa nou oubyen panse nou. Senyè, kouvri nou avèk pwoteksyon divin ou maten an. Pwoteje lavi nou, pwoteje fanmi nou, pwoteje pwojè nou, pwoteje sòti nou avèk rantre nou. Gen moun ki t al dòmi ansanm avè n, yo pa leve maten an. Se lagras ke w fè nou ankò. Èske n peye pou sa? Non. Que ton feu nous entoure, Seigneur, pa kèlkeswa zam ki fòje kont nou maten an, li p ap pwospere dans le nom de Jésus. Ranpli kè nou avèk lapè w. Ranpli nanm nou avèk lafwa.